Lakou Kajou uses the power of media to shift attitude toward gender among Haitian children and their parents and caregivers. Here's an example of how we model gender equity in our stories. In this episode, Farah and her friend Tilou are practicing football before the team tryouts. Everyone knows that Farah is the best football player in the neighborhood. Their friend George takes a video of Farah's fancy footwork. The friends are all surprised when Farah doesn't make the team because she's a girl. Let's see how they find a surprising solution together. Sa se bon jan enjistis. Nou ta dwe ale dirèk kot antrenè a. Kisa n ka fè? Nou ka bòykote ekip la. Kisa bòykote vle di? Sa vle di nou pap bay sipò nou. Nou pa pral nan match pou sipòte ekip la. Epi n ap di tout moun sa, pèsonn pa pral nan match yo a. M pa konnen timoun, sèl sa m vle fè la a, se jwe foutbòl. Tilou, kòman figi w long konsa? Ou ta dwe gen kè kontan, ou fèk seleksyone pou ekip foutbòl la. Pa gen moun ki kontan pou mwen paske yo pa pran Farah. Se pa fòt mwen si li pa ka jwe nan ekip la. Se pa mwen ki t ap chwazi. M konprann. Èske ou panse sa jis? M pa kwè sa jis pou yo pa kontan pou mwen. Men Tilou, kijan w panse Farah santi li? M pa konnen. M sipoze li pa santi l twò kontan. Men kisa m ta ka fè? Bon, kisa ou kwè Farah vle? M ta dwe al pale ak Farah, wi. Ey, Farah! Sa pa jis non pou antrenè a di w pa ka jwe nan ekip la paske w s on tifi. Mwen non plis. M pa konn twòp ka ede m, men m gon lide. Timoun, gen yon bon nouvèl, m nan ekip la! M te kwè antrenè a te di w p ap ka jwe. Se vre, men sa pa t jis. Se pou sa nou t al kot antrenè a. Ou fè sa vre? Ou brav! Men kijan ou reyisi fè li dakò? Wi vre Tilou, kisa nou fè? Alòs, se gras a videyo Jòj la. Kisa ou vle di? Tilou avèk mwen fè yon plan, li mande antrenè a. Si gen yon jwè ki fò anpil, èske w pa ta vle jwè sa nan ekip la? Antrenè a fè yon ti tan ap reflechi, aprè li di. Men wi! Sa n te panse? Oke! Men, m pa wè kijan sa ede nou non. Se la a videyo Jòj la vin sèvi nou, montre antrenè a videyo a. Erezman, nou pa t ka wè figi okenn nan jwè yo. Sèl sa antrenè a te ka wè se bèl mouvman pye Farah yo. Farah konn make byen! Aprè sa, sa l di Tilou? Li gade videyo a, epi li di li vle jwè sa vin jwe nan ekip li a. Lè li te dekouvri ke jwè sa se te Farah, li sezi, epi l di. Mèsi Tilou, ou pote yon bon jwè pou mwen. Epi mèsi paske w moutre m ke fi kapab jwe foutbòl tou. Konpliman Farah! Farah, tanpri, ede m travay mouvman pye yo. M vle pare pou antrènman an demen an. I love this segment. Farah and her friends find a creative way to convince the coach that Farah belongs on the team. She learns the power of community because she couldn't have done it alone. And did you notice how the segment shows us her friend Tilou's perspective? He is frustrated that his friends aren't happy when he makes the team. He says it isn't his fault. But the Djeko Zendo helped him see that, as a boy, another girl, he is approaching the issue from a position of privilege. Now, let's meet Karen, a young Haitian with a big imagination. Non m se Karine, m gen 8 an. Lè m gran, ki metye m ap fè? Ki sa m ta renmen? Ki zouti mwen pral itilize? E si m te yon mekanisyen? M t ap ka chanje fren pou tout zanmi m yo. M t ap ka verifye lwil, enspekte radyatè a, leve pàn kawoutchou, verifye motè a. Men, e si m te yon enjenyè achitèk? M ta byen desine kèk bilding pou peyi a. M t ap trase plan, fè makèt, konseptyalize bilding yo. Lakou Kajo weaves gender equity into our content in subtle ways too. We present an equal mix of boy and girl characters, each of whom are models of resilience and confidence. Girl and boy characters are portrayed in a variety of activities. In the next two clips, we meet two girls, Marie and Josephine, each of whom are leaders in their community. Here's the story of Marie, a little girl who notices that all the sounds of the night have mysteriously vanished. Determined to find out why, she ventures into the forest, asking the animals about the silence. To her surprise, she discovers that the silence was caused by the disappearance of the trees. Let's join Marie on her adventure and discover how she comes up with a solution to this problem. Li tounen lakou Kajou e li pale ak tout moun ki te vin sispann koupe pyebwa. Lèfini, chak grenn timoun vin plante 10 pyebwa: pen, mango, zaboka, chenn, akajou, kenèp, tamaren, palmis, lam veritab, mapou, ak anpil lòt. Jan yo te pwomèt lan, yo okipe tout pyebwa yo pou rès lavi yo. Chak swa, konpè Krapo ak saksofòn li an, konpè Wosiyòl ak tout koris li yo, man Krikèt ak senfoni l lan, epi grann Sigal ak bann rara l lan, tout jwe pi bèl konsè son lannuit yo pou timoun yo te ka byen dòmi. Now, let's dive into the story of Josephine, who bravely decides to plant a tree in a village where there are none at all. Despite the doubts and teasing from others who insist her trees will never grow and that she's wasting her time, Josephine stays committed to her cause. Let's see what happens next. Pye kajou an kòmanse pouse nan mitan vilaj lan. Vilajwa yo wè ti grenn lan vin yon bèl ti pye kajou. Plizyè ane pase, moun nan vilaj lan vin pwofite de lonbraj pye kajou an. Ni ti gason an, ni Jozefin, ni vilajwa yo, tout chante. Pye an vin pouse nèt ale vin yon gwo pye kajou. Ti pye kajou pouse, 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 ti pye kajou pouse. Ti pye kajou pouse, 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 ti pye kajou pouse. Plizyè ane pase, Jozefin vin pi gran. Li pase bò kote pye kajou an ak pitit fi l. Manman, yo rakonte m yon istwa lekòl la ke se ti chante w lan ki fè pye kajou an pouse. Se vre, mwen te chante pou kajou an. Men, se dlo ki sot nan nyaj yo, lè n ap respire a, enèji solèy lan, epi lanmou nou ba yo nan vilaj lan. Ti pye kajou pouse, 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 ti pye kajou pouse. Ti pye kajou pouse, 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 ti pye kajou pouse. Lakou Kajou is more than just videos. We also weave gender equity into our storybooks and classroom resources. by completing this worksheet from our social studies program called Krik Krak Ayiti, children learn about female heroes from Haitian history. Lakou Kajou is measurably improving gender equity perceptions among Haitian children. A study conducted by researchers at the University of Maryland found that children who watch Lakou Kajou increased their gender equity perceptions by 15% compared to those in a comparison group who showed no change.